salye w dans le précieux nom de Jésus. L'ami fidèle, l'homme sans égal, l'homme qui dit et accomplit. Nou kontan chak fwa nou gen opòtinite pou pran lapawòl. Nou santi se pa yon privilèj, men se yon dèt. Poukisa nou di se yon dèt? Se paske anpil moun k ap evre dans le travail de Dieu, Bondye envesti nan yo. E non sèlman Bondye envesti nan nou, lè nou kanpe pou nou pran lapawòl, nou kapab di nou manje kòb sa a deja. E n ap fè anyen pou Bondye, nou pa fè l pa favè, men nou fè l pa yon restitisyon. Paske gen anpil nan nou kòm predikatè, n'était-ce pas la réparation de Dieu, nou ta ka pa ka kanpe nan sosyete. Nou ta ka pa kanpe nan figi moun. Nou pa gen okenn dwa pou tout moun fè silans epi pou se nou k ap pale. Dwa sa yo toujou revni à des hommes qualifiés, des hommes de haut niveau et des hommes qui sont vraiment quelqu'un. Men kanmenm, dans le cas contraire, nou jwenn Bondye li pran des hommes à terre. Dans le psaume 113, il dit, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grandes honneurs. Gen moun k ap pale nan mikwo, li diy e l merite mikwo a menm paske l etidye pou sa. Men gen moun se mete yo mete l nan men l. Se wè l wè mikwo a nan men l san okenn kapasite, men l nan men l. Kòm Bondye li menm nan otorite l, nan souverènte l, li gon mikwo l ap pase de men a la men. Byen ke gen lèzòm ki pa vle, ki santre mikwo a menm. Ou konprann? Yo santre mikwo a epi yo kalifye lèzòm pou pale. Men Bondye gaye bann nan. Konprann? E si bagay la ta rete pa òd, vye nou pa ta ka pran lapawòl. Kòm Bondye gaye bann nan, li vin a dèzòm san stati. Ou sonje lè Jezi ap antre a Jerizalèm? Radio Phare, Radio Phare, la radio branchée, branchée. Paske dèzòm de ryen, dèzòm ki pa elve o ran de la sosyete, dèzòm san nivo, pechè de pwason, nèg santi di. Epi Jezi gade li Sanedren, l ap gade, ou konnen lèzòm de lèt, pou w pran lapawòl, fò se yo k ba w lisans, fò se yo ki ba w lese pase. Men kòm Bondye nou an se yon Dye dezòd, li vin a nenpòt moun. E lè mesye yo ap chache ramne, paske nan kòtèj Kris la, te dwe gen dèzòm wo nivo de la sosyete pou te pote Kris la antoure l. Men ki nèg ki fè kòtèj li a? Pechè pwason. E le Sanedren endiye pou wè kòtèj Kris la. E yo sispèk ke Jezi se yon mèt. Yo di, Mèt, repran tes disciples. Epi Jezi reponn yo, li di, S'ils se taisent, les pierres crieront. Se kòmsi w santi Bondye ap desann ba e menm trè ba. Nan bouch moun pou ta tande pawòl la, se yo menm ki drese yo menm an ennmi de la parole. M sonje gon martyr de la foi chrétienne deklare nan analiz li, nan refleksyon li, li di, Il semblerait que les ennemis de la vérité ont triomphé sur nous. Se sa martyr la di nan refleksyon pa l. Lè y ap koupe tèt li, lè y ap atache dife nan po l, lè y ap krisifye l, klouwe l sou yon bwa, epi l soti avèk refleksyon sa a pou l rann dènye soupi li, Il semblerait que les ennemis de la vérité ont triomphé sur nous. E nou menm nou ka transande ide sa a nan peryòd pa nou an. Lè n ap gade levanjil la, kòman l ap fè, l trafike, li vann, li tout bagay, men lwen de levanjil du salut. Se menm jan nou gen yon vèsè devan nou la, ke nou twouve dans l'évangile selon saint Matthieu chapitre 24 verset 6. Nan Matye 24 vèsè 6, kisa nou jwenn? Nou jwenn li di, Vous entendez parler de guerre, de bruit de guerre, gardez-vous d'être troublés, car il faut. que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Senyè, nou apwoche kote w aswè a, enbleman, kòm yon balèn ki apwoche vè yon flam e k ap redui an likid, paske yon balèn pa ka fè fas a la flam. Nou se lòm initil, lòm une poignée de poussière, l'homme un ver de terre, l'homme un rien. E chak sèvitè bay definisyon de lòm selon vizyon pa yo. M t ap sonje dans l'intercession d'Abraham en faveur de Sodome et de Gomorrhe, il dit, Seigneur, permets que ton serviteur qui n'est que poussière et cendre parle avec. David t ap reflechi sou lòm, il dit, l'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs, et lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais. Nou jwenn plizyè sèvitè, nou jwenn le Sadhu Sundar Singh t ap reflechi sou lòm, li di l'homme n'est qu'une poignée de poussière. Et Moïse à son tour, lè l ap reflechi sou lòm, lè l ap reflechi sur la fragilité de l'homme, nan Sòm 90 vèsè 10, li di, Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et pour les plus robustes, à 80 ans, et l'orgueil qu'il en tire n'est que peine et misère, il passe vite et nous nous envolons. E nou menm, Senyè Dye, antanke sèvitè, lè n ap reflechi sur la fragilité de l'homme, nou dekouvri pou lòm sezi yon konesans, ke l te teknik, ke l te syantifik, ke l te medikal, ke l te eskolè, l ap bezwen plizyè ane pou sa. Men pou l pèdi l nan yon kadè, yon ti moman, tout bagay fini. 8 an detid, 16 an detid, 14 an detid, 21 an detid. Epi, nan dekonpozisyon, nou fè yon stroke, nou fè yon ACV, nou fè yon aksidan serebwovaskilè. E depi lè a, nou pa itil anyen. Lang nou lou, langaj nou, pa gen moun k ap tande, pa gen moun k ap konprann sa n di. Yon ti moman nou fè Alzayimè, nou bliye menm pitit nou, nou bliye madanm nou, nou bliye fwaye nou. Enben, Seyè, ede nou konprann kòman nou frajil. Ede nou konprann tout sa n ap fè a, yon ti kadè, tout bagay fini. M t ap gade yon aksidan kote ke y ap rale moun met sou kote. Kadav, mò, 50 an, 25 an, 24 an. E yo oblije met branch bwa sou yo, epi mouch kouvri yo. Yon ti kadè. Seyè, e pa kite souvni sa a ekate nou, asavwa la frajilite de lòm. An depi de tout sa n genyen, an depi de tout sa n ka fè, an depi de tout sa nou ye, fè n konnen konbyen nou frajil. Se lapriyè n adrese devan w, o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Lapè Bondye avè w. Ou menm ki gen chans tande nou pou la dezyèm fwa, aprè yon long peryòd de silans, Bondye vle pawòl la li kòm la semans, byen ke gen de diferan teren, andwa pyere, le long du chemin, sur le rocher, parmi les épines, et enfin dans de bonnes terres. Bondye sa li vle ke pawòl la seme kòm la bòn semans. E l ap seme pou ke jijman kapab konfòm. L ap seme pou ke lòm kapab san repwòch, malgre y ap kache laverite. Dan lansyen tan, levanjil pa t ka preche a lèy ni, levanjil pa t ka preche o grandè, levanjil pa t ka preche an piblik. Se dan lè kavèn, se dan lè lye retire, e lè mati de la pawòl te ka fè kilt. Men pa ton bra pwisan, Senyè, ou rann posib ke levanjil la kapab preche, malgre obstak, malgre difikilte, malgre baryè, malgre lè miray de ren, levanjil la oblije preche pa lotorite de Dye ki sèvi l de fon, sèvi l de fòs, sèvi l denèji. Senyè, e lapriyè n adrese devan w sè swa, o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Mes chers amis qui nous écoutent ce soir, soit à l'intérieur des quatre murs, soit au bout des ondes, et si loin kote n ka tande, nan Matye 24, ki eksplike de gran evènman nan Matye 24. Lè w ta gade nan tit Matye 24 la menm, li ba ou la destruction de Jérusalem et l'avènement du Fils de l'homme. La destruction de Jérusalem an lan 70 avèk Titus, nou te ka konstate l kote ke tanp la te redwi an sann. Men lè n ap detaye Matye 24 la, n ap li l pa vèsè, n ap dechifre l, nou jwenn dezyèm evènman an, li antre d'akomplir l'avènement du Fils de l'homme, le retour de Jésus-Christ. Nan vèsè 6 ke nou sot li a, nou jwenn kote disip yo distrè. Kòman yo distrè? Yo distrè sur la magnificence du temple, la beauté du temple. E tandis ke Jezi Kris li menm, li gen yon vizyon bokou pli avanse ke le temple. E si w soti nan vèsè 6 la, ou remonte nan vèsè premye, 2, 3, 4, w ap jwenn li di, Comme Jésus s'en allait pour sortir du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui en faire remarquer les constructions. Sa di mesye yo ap gade kay, ap gade penti, ap gade kolòn byen ajiste, ap gade de pyè taye. E tandi ke Jezi li menm, li gen yon lòt bagay, li gen yon aktivite k ap apwoche. Paske l ap vit bay nèg yo enstriksyon, l ap vit bay nèg yo ansèyman, paske le tan est proche. Men mesye yo menm rete chita, ap gade kay, ap gade bèl seri. E kòm jodi a nou konstate l, lè Kris te pran nou, nou pa t posede anyen, men depi nou vin posede yon bagay, nou vin yon antrav pou levanjil la. Evolisyon posesyon de gran byen, li pa nan avantaj Kris. Kèk fwa li ta sanble avantaj nou lè nou posede gwo bagay, men li pa nan avantaj Kris paske nou ralanti. Lè bagay la mare a, Mèt la tande vwa nou pi souvan. Lè sitiyasyon krisyal la, nou ret lontan sou jenou. Lè sitiyasyon entenab la, nou lonmen non Bondye a chak soupi. Men lè nou gen ezans, opòtinite, fakilte, de diferant fakilte, fakilte ekonomik, fakilte syantifik, fakilte diplomatik, e nou wè Bondye a wi men lwen. E poutan Bondye sa a pa t yon Bondye pou nou ta marjinalize, an se sans pou nou ap pale, ou konnen lè yon nonm pa gen anyen, li pa posede anyen, li anva l nan syèl. Anvan l nan anyen nan syèl li pral. Men depi l gen de vès pou l depi l gen yon vès pou l al legliz, yon vès pou l met kòm vès de toulèjou, swiv liy pou wè si l va chanje. Kòm nou se pèp, nou pa swiv bagay konsa nou menm, sa moun di nou dakò, men kanmenm fò n ta fè yon analiz. E analiz pou nou ta fè, gen dèzòm ki kanpe devan nou k ap preche levanjil la, lè yo chanje, se pou nou ta konn sa. Paske lè lòm nan kòmanse gen gou kòb, yo fè konminezon, yo ba l kòb, yo pase l kòb su li, li pa pale menm jan ankò. Li gon kout volan l ap fè, l pale awondi. E jodi a nou menm se pou nou ta pale awondi tou, paske Bondye fè de gran jès avè nou. Men se pa jès la nou wè. Nou p ap kite espri disip yo vin jwenn nou. Paske kote Kris pral avè nou an, n ap fikse lèzye sur le Maître et sur son merveilleux regard, malgre la possession matérielle. Jodi a nou te gen anpil moun ki te ansanm avèk nou ki ta pral nan syèl, te gen menm Kris, jodi a yo pa pral ankò. Kisa k fè yo pa pral ankò? Yo pa pral ankò an rezon de posesyon materyèl yo genyen, yo trayi. Ils ont trahi l'évangile. Kòman yo trayi levanjil la? Nou te konn lapriyè, nou te konn pale de Dye, nou te konn pale de retou de Jezi Kris, kounye a se pale de lajan, pale de dola, pale de varyete dola, pale de ewo, pale de US, pale de achte, achte ayisyen. Konprann? Se pa yon kesyon de syèl ankò. E w ap reyalize, dèzòm ki te konn ajenou avè w, yo transfòme an trèt. Men m ap swete w, m ap egzòte w aswè a pou w toujou ale. Rèv ou te genyen an, se jiska la barrière de la gloire. E jodi a, tout moun wè l klè, jijman, jijman li manifès. Menm moun ki pa konvèti kapab temwaye le jugement de Dieu, hein. Jou jijman Bondye a li rive. Menm moun ki pa konn al legliz. M sot yon kote k rele la Grison Garde. Nèg nan zòn nan, nèg vodouyizan, nèg kenbèt zonbi, nèg bat mò, nèg leve mò nan simityè. Men lè y ap tande levanjil la, yo oblije vini, vin tande. Paske se yon dènye istwa. C'est la dernière page. Menm jan la Bible di, petits enfants, c'est la dernière heure. E E jodi a ou menm k ap li, kòm li di nan Matye 24 vèsè 15, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel établie en lieu saint, que celui qui lit, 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 que celui qui lit. Paske jodi a li klè pou wè l. On nonm pa bezwen enstwi w nan anyen, li klè pou wè sa. N ap viv yon sitiyasyon tèlman sitiyasyon di. Lajan pou te kòmanse yon kay, se li pou fè manje. Jodi a nou louwe Bondye n ap sèvi a dèske l fè prèv li gen ponyèt. Paske otreman lavi a difisil vre. Tout moun wè l, li klè. Gen moun ki pa ka fè yon manje, l oblije al kanpe devan machann pate. Li pa ka monte chodyè non, li oblije fè yon liy, fè yon ke devan yon machann pate pou chak moun sot a yon pate. Paske li pa ka, li pa, li pa ka pran konpa met pwa nan dife, vi a di. E lè w wè w manje ou menm, e se levanjil sa anpil nèg kont li a, se pa ou sèlman ki sou latè, moun nan tou pre w la voye je pou wè si l manje tou. Lè w ap, lè w, lè w ap ouvri, w ap ouvri pòt kay ou kote w rete, moun nan ki an kolaborasyon avè w la, tcheke si l gen menm yon sèl chanm. Ou menm ou gen, ou gen de chanm se bale k ap dòmi ladan yo, men li menm li pa gen menm youn. E se levanjil sa anpil nèg kont lan, yo pa vle l. Men kanmenm yon moun ki an kolaborasyon avè w, pandan w toujou bezwen l pou voye l, w ap voye l depi maten jisko swa, fò w ta mande l kòman l viv, kòman timoun yo ye, èske y al lekòl. E n ap pale w frè m, si nan tan pase a nou pa t vle sèvi de kominyon an, men lè a rive pou kominyon an. Paske nou alafendètan, m ta rele lè sa a l'heure du rassemblement. Lè pou lèzòm ki gen menm fwa, lèzòm ki kwè Bondye a menm jan, pou yo rasanble pou fè yon fòs. Paske jodi a sa nou wè la a, lèzòm ki te swadizan di yo te defansè de la pawòl, se yo menm menm ki ènmi pawòl la e ki rayi moun k ap koute pawòl la. E se pou nou menm ki de ti grenn ki rete a, ki kenbe toujou, ki pa kite okenn vye chemiz deranje nou an, an nou sere lè ran, an nou chante kantik yo a linison, an nou melanje vwa nou ansanm pou nou fè yon fòs, an nou yonn efase sa lòt te fè, ti diferans te gen antre nou, epi an nou fè yon akolad. Menm jan kantik sa te ekri nan yon sikonstans, kantik Serrons nos rangs autour de notre Maître, se yon pastè ki te nan yon legliz, epi pandan pastè a legliz la, pastè a patènize legliz la, li tèlman kouvri legliz la a yon kouvèti patènèl, legliz la, gade, li fizyone, sa vle di, li pran, yo pran pastè a kòm yon papa. Epi nan konvansyon, nouvèl la rive y ap transfere pastè a. Legliz la tris. Legliz la pa viv. E nan peryòd van transfè sa ap soufle a, legliz la alarme. Depi nan komite jis nan dènye manm legliz, paske papa a pwale. Gen yonn ladan yo se yon konpozitè l ye. Nan angwas li, nan tristès li, nan chagren li, nan solitid li, epi l kenbe plim li, epi l ekri sipèb kantik sa a. Serrons nos rangs autour de notre Maître, soyons. Amèn. Alelouya. Alelouya! Amèn. Alelouya! Amèn. Amour. Yo fon, yo fon kwa sou jenou yo pou yo èske yo ka konteste transfè a. Yo pa ta renmen pèdi papa sa. Yo pa ta renmen l al desèvi yon lòt pèp. Yo ta renmen ret avè l paske l kouvri yo de yon kouvèti patènèl. E yo te ap kontinye pou l di, Se pa. Amèn. plizyè sèvitè de Dye, hein, met tèt yo ansanm pou yonn an kominyon avèk lòt, pou yonn pataje pòch avèk lòt. Se pa kantik sèlman pou nou pataje, se pou nou pataje pòch tou. E jodi a nou ranje kò n pou nou pataje kantik, men pòch pa ladan l. Men n di e kantik la, e pòch la, yo kapab dè eleman kontribitif pou la kwasans. Paske lè nou gade la klè, kretyen vre nan Kris la, je a klè ba li jijman li rive. Lè a rive kote ke latè pa gen gou. Sa k gen gou latè paske yo gen 2 machin, yo gen 2 oto, yo gen 10 kò, yo mèt rete, yo pa pral ankò. Men lè sèvitè de Dye otantik ki lire la parole e ki pou lè mèt la parole de Dieu an pratik, se pou yo santi emosyon apot Pòl te santi nan 1 Korentyen 15 vèsè 19, lè l te di, Si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Se lè a rive pou ke les serviteurs de Dieu ap soupire. M sonje Abraram t ap soupire, Jakòb t ap soupire, Izaak t ap soupire, Jozèf, les hommes de l'histoire, les hommes ayant les yeux fixés sur le Maître, anyen sou latè pa t ka devye yo pou yo pa al ankò, okontrè pou yo vin rive nan yon degre pou yo pèdi liy kominyon an. Jodi a nou gen anpil nèg ki pèdi liy kominyon an. Yo toujou al legliz, yo toujou dirije legliz, men liy kominyon te fè nou yon sèl la. Se yon analiz pou nou fè, nou menm k ap tande o bout dè zond, analiz pou nou fè, si w an Kris, m an Kris, nou yonn pa ka kont lòt. Paske Kris la se yon aks. Kris la se yon somè. An nou fè yon analiz, analiz de sans. Ou di Dye, m di Dye. Si se menm Dye a, fò nou jwenn akò a. Si sa m di a se sa w di tou, poukisa w ap pase monte, m ap pase desann nan? Sa vle di ant nou de a gen youn ki di dyab. Sa nenpòt moun ka bay rezilta analiz sa wi. An nou pran Dye kòm yon montay. Dye se yon montay, yon wot montay, yon chèn de montay. Si nou tout ki la vle gravi montay lan, paske se la montagne de Dieu. M pa gen pwoblèm pandan w ap gravi montay lan, ou gravi l o nò, an rezon de sipèfisi montay lan, ou gravi l o sid, lòt la gravi l a lès, lòt la gravi l a lwès. Men an machan oubyen an gravisan, arive o somè, nous nous rencontrerons. Nou pa ka demere divize nèt. Amwen ke montay la pa la montagne de Dieu. Se Bondye a li menm, misyon l se rasanbleman. Ou wè lè w pral devan chak legliz, ou wè yon kwa pandye devan legliz la, pou fòme la kwa, il a fallu ces deux poteaux, le poteau horizontal qui a pour mission rassemblement des hommes de toute race, de toute nation, de tout peuple, de toute culture, de toute langue. Se sa k fè lè w chita anndan legliz, w ap sezi wè w se yon gran pwofesè, epi moun nan chita bò kote w la, Epi se fresko lap pran. Se pwoblèm du poteau horizontal. E jan n fè rasanbleman e nan menm metòd Kris la, Kris pa mande nivo. E pami tout lè enstitisyon, se sèl Kris ki pa mande okenn pyès. Sètifika de bòn vi pou ekonomi se nan. Se sèl Kris ki sèlman a bouch li di, Venez à moi, vous tous. Ou te gen kote pou rete, venez à moi. Ou pa gen kote pou rete, venez à moi. Si kote ou dòmi an se yon ti kote yo ba w pou loje kò w, okontrè se ou pou ranje kabann ou an dènye, lè tout moun fin antre, men nanpèch ke Kris di, Venez à moi. Li pa kriye. E jodi a nou menm k ap li lapawòl, nou menm k ap preche lapawòl la onèt, nou ka reyalize jodi a, moun ki pa gen gran posiblite yo pa gen gran vwa. Ni nan maryaj yo, ni nan antèman yo, sa vle di yo prèske mete yo deyò. Gen kèk antèman w al asiste, depi sou pewon legliz la, ou pa bezwen wè figi mò a non. Paske sou pewon legliz la, de grenn mizerab frè kanpe. Depi nan longè kostim yo, ou gentan wè ki moun ki mouri a. Sa se ra, frè m. Jodi a pou kenbe sentete a, fò figi w rèd. Paske jodi a menm moun ki konn ap lapriyè avè w vin trayi. Ou sonje sa Jozèf te di? Jozèf te di yon pawòl, men mesye sa yo kenbe mo yo, e se yo menm ki rete pou nou kòm modèl. Lè Jozèf fin antre lèzanfan d'Israyèl sou latè de Gozen, y ap jwi lè beyatitid de Farawon. Epi lè Jozèf apwochè di moman de sa mò, Jozèf fè yon reyinyon avè yo. An Jenèz 50, lè vèsè 22 a 26, li di yo, Je vais mourir, mais Dieu vous visitera. E nan dezyèm fwa, li di, Jozèf fi jire, li fè yo fè sèman. Jozèf fi jire lèzanfan d'Israyèl, Dieu vous visitera et vous ferez monter mes os loin d'ici. Sa sa vle di? Jozèf vizyone plis de 430 an la sòti d'Ejip. Li wè pèp la pral gen yon liberatè pwomi. E l wè pèp la pral ouvri lè baryè de Lejip pou l al lakay li, dans la terre promise, dans le pays de la promesse. Li di yo, lè nou pwale, ale avè m. Malgre n ap antere m la, men lanmò pa ka separe kominyon nou an. Depi lè a rive ke le syèl a ouvri lè baryè de Lejip, ale avè m. E pèp la tèlman solidè. Se pa mwen avè w k ap trayi frè n. Nou te konn lapriyè ansanm. Epi yon ti dyòb ou jwenn nan famasi. Epi m pa ka wè w. Ti dyòb la pa ka menm kanpe. Dayè gen de ti dyòb ou gen nan men w, se pa pou moun k ap lapriyè pou ou. Gen de ti dyòb ou gen nan men w, kèlke, m pa konn konbyen w touche. Men nou rive nan yon moman la touche. Konbyen kòb w ap touche pa ka soutni lavi a. Si w pa gen lagras de Dye kòm soutyen. Konbyen kòb w ap gen? Gen nèg k anplwaye k ap travay figi l make mizè. Bon gen nèg chak fwa l pral touche kè l kase paske depans li pi laj ke revni. Gen nèg malgre l antre nan sòl li pa ka rezoud pwoblèm nan non. Malgre l pral leve yon men sòl, li pral leve yon men sòl pou l al bouche yon tou men sa pa ka retire l. E jodi a tout moun wè lenpòtans de la gras de Dye. Nèg ki nan gwo biwo wè lòm nan pou l leve tèt li se kout kreyon pou l fè. Li pa ka soutni vi a. Se pran bagay moun an kachèt, al sere nan depo. Ou wè gen de lè w ap travay, lè w pral lage yo fouye w pou w pa sot a bagay moun yo, paske vi a rèd. M ap pale a moun faktori yo. Anpil moun k ap travay nan faktori. Devan faktori a gen yon ji sitwon. Devan faktori a gen yon espageti. Si w ranje kò w pandan 15 jou sa a, w ap bwè ji sitwon an, w ap manje espageti a, ou pa pral anyen lakay. Antanke jounalis, nou konn ap obsève moun k ap travay nan faktori, lè yo rive nan lè nan kenzèn touche a, yo vole nan ti ray, yo pase pa dèyè, yo pase pa sou kote. Poukisa yo fè sa? Se paske yo pa ka ranje kò pou yo peye tout espageti avè ji sitwon an, paske kòb la ale. E jodi a se klè tout moun wè l, nous avons besoin une partie de la grâce de Dieu pour survivre. Se pa sèlman pou viv non, pou survivre. Lè w ap gade jodi a, yon ti kòb w ap sanble, epi gon kalamite k ap sanble, gon operasyon k ap sanble, gon kansè pwostat k ap sanble, gon èni k ap sanble, e ki pral vin toke kòn a ti kòb sa w pral touche a, oubyen avèk lajan sòl sa ou pral jwenn nan. Epi devan lopital la, devan doktè, kòm jodi a, medsen yo met tèt yo ansanm nan menm klinik la, se la laboratwa a ye, yo pa twò lwen la. Sot la antre la, sot la antre la, epi kòb ap vide. Si w pa benefisye la miséricorde de Dieu qui déclare dans le psaume 103 verset 14, il sait de quoi nous sommes formés, sa fè jodi a li rive lè nèg k ap nèg k ap fè levanjil la fè l nèt. Si w pa ka fè l tou al nan dyab, al ka bòkò. Se lè a rive pou nou sere lè ran otou di mèt paske nous sommes à la fin de l'histoire. Apot Pòl deklare, apot Pyè deklare, apot Jak deklare, apot Jan deklare. Yo chak bay yon deklarasyon e nou menm jodi a nou santi ke deklarasyon mesye sa yo t ap fè a li aktyèl. Nèg k ap li, nèg k ap fè analiz, nèg k ap fè pwofesyon de servir Dieu, lè a rive pou tout moun wè l. Jijman Bondye a prè. Mèt la pral regle sa. Ou sonje du tan de Noye? Letènèl rele Noye an Jenèz 7. Li di Noye, Je me repens d'avoir fait l'homme sur la terre, et je vais les détruire. Epi l di Noye, mete dekamèt ou pre, mete santimèt ou pre. M pral ba w dimansyon pou konstwi yon lach. E m ap di nou sa, malgre jijman Bondye a, li rive a, l ap apwoche a, gen anpil moun ki nan dòmi, wi. Ou pa tande kisa tèks la di nan Matye 24? Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Les hommes mangeaient, buvaient, mariaient, se mariaient et. et mariaient leurs enfants. Ils ne se doutaient de rien jusqu'à ce que le déluge vienne et les emporta tous. Jodi a, ou remake, menm frè levanjil k avè w te konn priye, lè w gade, ou wè l doute de avènman. Li doute de jijman an. Lè w al kote l ap vann nan, kote l ap travay la, ou wè l gon lòt konpòtman, e se tou senpleman l pa pral ankò. Ou konnen nou te monte kamyonèt la pou n pran l de stasyon an stasyon, men li menm il semblerait ke l desann nan. Amen. Ou konn monte yon kamyonèt nan stasyon an, lè kamyonèt la fin chaje, nèg k ap chaje l la fin pran ti sa y ap ba li a, pa gen kote pou moun chita, tèlman nou sere nan tase kòm sardin. Men o kou de wout, a mezi ke kamyonèt la ap avanse, gon grenn, gon grenn k ap desann. Si l ta pral Tigwav, gon grenn kòmanse desann depi Mèje, Kafou Difò. Ou konprann? Epi, lè w pral rive nan destinasyon final la, ou ka kouche sou yon ban. Paske anpil moun desann nan, ebyen se konsa l ye la nan levanjil sa. Levanjil sa ou te konnen lèzòm t ap preche ansanm avè w. M sonje Asanble de Dye, m vin la depi 24 an m ap vin la, depi 24 an m ap vin la. M gon bann nèg ki te konn vin la, ki te konn vin la avè m, sa k mouri mouri, sa k kite levanjil la kite levanjil la, sa ki bwode levanjil la bwode l, sa ki fè legliz tou ki san apèl ki fè legliz. Desann nan stasyon Valida la men alèkile m te fon legliz tou e tout nèg ap separe bagay la pran pa yo paske gen de nèg ki te dans un tan dans le tan w te konnen li se te pèchè epi dans le tan kounye a l machann li pèchè l machann poukisa l pèchè l machann nan ta sanble machann li bay vann yo pa ba l bon rapò l oblije vann pwason l tou li sot fè pèch la epi l tou kenbe grenn l ap fè kwi men gon bagay li pa konnen nan te pèchè vin machann nan w ap retade pwochèn pèch la e nan kenbe pri se dènye w se jis pri w ou pa pral ankò non se menm jan jodi a la nou rive nan sitiyasyon ministè yo melanje ou pa konn sa k pastè ou pa konn sa k evanjelik bay tout moun ap vwayaje alò ke pastè a se bèje li ye li te dwe rete a la siveyans dè brebi men lè ou li evanjelis tou paske nan evanjelis la genlè gen yon kraze tout nèg ap pati de kraze ou menm ki di Bondye baw travay li baw siveyans kote kote w kote w ye paske e lè a si de sèten tan nou tap fè neglijans men kounya lè a rive pou n sere lè an paske sanble sanble mèt travay la pa lwen sanble moun kap vin ba rekonpans lan li kòmanse bay dè siy. Nou sonje dènye reyinyon ke Jezi te fè ak disip yo nan Actes des Apôtres chapit premye, l ap ba nèg yo de siy pou l fè nèg yo konnen l pral kite yo, men nèg yo lwen. Gon pawòl li di, gen youn nan mesye k leve men l di, Mèt, est-ce en ce temps-là que tu rétabliras le royaume d'Israël? Li di, Ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité, mais vous, vous recevrez une puissance. Li te ba yo karakteristik la, li te ba yo imaj la, e nèg yo toujou lwen. Nèg yo toujou ap distrè. E jodi a gon sèvitè k ap lapriyè, li di, Seyè, tanpri ta fè m kado yon bagay pou l ta fè m distrè. Kite m jan m ye a pou m toujou nan pye w. M pa ta swete lè w ap pase konsiy yo pou m ta lwen. M pa ta swete lè w bezwen moun pou w voye pou m okipe. Se gen moun ki ta dwe disponib pou Bondye. Gen moun se pa revelasyon pou moun ta fè voye ba yo non. Se pou yo ta an mezi entèsepte yn revelasyon an rezon de distans yo tèlman close a Bondye. Men jodi a gen nèg se voye pou Bondye voye yon revelasyon ba yo, paske yo twò lwen. Yo twò okipe de les affaires du monde. Yo twò okipe de les choses de la terre. Ebyen mes bien-aimés, nou menm k ap li, nou gen devan nou, chers amis k ap koute nou kote w ye, petèt si n ta fè yon mikwo ouvè nan lari a, n ap jwenn prèske tout moun nan lari a te legliz. Men gen yon kouran ki voye yo jete. Genyen se kouran entelektyèl. Ou wè lè nèg la nan filozofi, l ap fè rezonman, l ap fè analiz, li prèske pa kwè nan Bondye. L ap pale de bèl bagay, l ap pale de òm de syans, l ap pale de òm de lèt, l ap pale de nèg ki fè non nan istwa. Men jan manman l te konn al legliz avè l, ba l manje ti bonbon sèl, sal legliz la avè pay sirèt, Jodi a li se yon entelektyèl li menm. E li pa asiste tout sèvis tou. E li pa tande tout predikatè tou. Paske il est vraiment quelqu'un. E sepandan, m santi Bondye sa n ap pale de li a, li pa twò deal avè nèg eklere. Paske nèg eklere a p ap dakò pou l renonse a tèt li. E le mécanisme de Christ, sitou nan Matye 24 vèsè 16, li di, si yon moun vle swiv li, si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce. E syantifik la p ap renonse. Nèg etidye katran an p ap renonse. Nèg diplome gradye tòj la, l p ap renonse. Paske l se kèlken. Ou wè jodi a nèg diplome, nèg tòj p ap vle al kòmanse okenn legliz. Li pito divize yon legliz, sa l al kòmanse yon legliz. Li pito chire legliz la, fè yon gwoup moun al jwenn li. Ou wè gon bann nèg ki gen moun devan yo, mande yo kote yo jwenn moun sa yo. Yo pa ka ba w eksplikasyon, se nan asanble yo pran. Yo pa kòmanse pa la kwasans kretyèn, men yo kase yon asanble. Menm yon nèg ki kase yon magazen. Ou konprann? Yo kase yon asanble, menm yon moun ki kase yon dray, ki vòlè tout rad moun yo, ou konprann? Ebyen se levanjil pur sa a yo pa vle tande, nèg yo alèji avè l paske li chita twòp sou verite. E nou menm sa k fè kè nou kontan, se lefètke levanjil la fè kous li. M sonje lè Jan ap manje prizon, Jan sipri, menm jan nou menm jodi a nou sipri lè nou wè lèzòm de la pawòl e kanpe kòm bèt fewòs pou devore nou, nou sipri. E lè Leseyè voye nou al jwenn Jan pou Jan eksplike n peryòd li a, nou reprann fòs, nou reprann kouraj. Paske lè Jan, yon senbòl onèt, nèg onèt, nèg dwat, nèg pwòp, lè Jan ap preche levanjil li a, Jezi potko vini non, l ap fè plas pou Jezi a. E nèg onèt pa konn ranvèse moun. Nèg onèt pa konn pouse moun pou l pran plas. Paske nèg onèt al dwat, li konnen ka Bondye gen ase de plas. Jezi poko menm vini, lè yo voye delegasyon an al mande Jan, Men qui es-tu qui prêches si sévère? Jan reponn, li di, Je suis la voix de celui qui crie dans le désert, pour préparer le chemin du Seigneur. Jezi poko menm vini. E lè Jan ap gade nan imaj onètete l la pou l wè rezilta l se prizon, Jan twouble. Kòm mwen menm tou jodi a m ta ka twouble tou. Se lè w ap gade levanjil la jan l ap preche a, dèzòm ki swadizan Bib nan men yo, se yo menm ki erije yo an enmi de la pawòl. Ou ta ka twouble tou. Men Jan voye yon delegasyon al kot Kris pou l di li, Es-tu celui qui doit venir ou devrais-je attendre un autre? Epi lè delegasyon parèt kot Jezi, yo di, Se Jan Batis ki nous envoie. Lè Jezi gade yo, yo di Jezi, Jan a di, Es-tu cela qui doit venir ou devrais-je attendre un autre? Ou devons-nous attendre un autre? Jésus dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu. Allez dire à Jean, les aveugles voient, les sourds entendent, les muets parlent, les lépreux sont purifiés, les morts ressuscitent. Epi Jezi sele pawòl la pou l di l, Heureux pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Gen de lè, lè w ap gade moun k ap viv nan pwostitisyon gen plis rad pase w, gen mwayen pou ta dekouraje w wi. Ou menm ki kenbe diyite w, ou menm ki kenbe respè w, moun k ap viv nenpòt kòman, l manje anvan w, gen mwayen pou ta vann sèt esperans la wi. Men ou pa al legliz ankò. Paske si moun k ap viv nenpòt kijan triyonfe, moun ki pa gen menm respè pou lapawòl gen plis soulye pase w, akwa bon? Nèg k ap viv nan gwoup gang, li pase devan machin flach devan w, alò ke w te nan menm klas avè l, w te lekòl ansanm avè l. M te pran yon kou mwen menm yon fwa, pandan yon kondisip de klas mwen ap bay lave machin li, bèl Toyota Land Cruiser li, epi m vin ap pase alapòte. Epi misye rankontre plis de 30 an nou separe. Misye di m, O! Telò! Sa k pase? M di, monchè nèg la wi. Li di, sa w fè Telò? M di, monchè nèg la. Li di, mwen menm m se yon medsen. Ou wè lè m kanpe la a, se Toyota sa a, Toyota blan sa y ap lave pou li. E li di, Telò, e ou menm sa w fè? M di l, je suis le prédicateur de la parole. Mais Dieu m'a employé comme le médecin de l'âme. Misye, non l sezi ekspresyon an, li menm li se medsen fizik. Li se yon gran medsen, se vre. Li gen klinik li anfas lopital jeneral, nan poliklinik Fleury Nord, se la li ye. Epi mwen, m di, Dieu m'a employé comme le médecin de l'âme. Misye manke konprann langaj kòde sa a. Misye envite m m al nan klinik la, al kote l. M ale wi. Paske lè Bondye chaje w, paske ou menm sèvitè de Dye, ou fè twòp basès. Ou sèvitè de Dye, ou fè twòp trik, ou vin yon degouden. Bondye ka pran swen w. Bondye ka ba w manje. Men menm si w te wè sòl la kanpe w ka met blòk. Petèt gon leson Bondye ap anseye w. Bon, Bondye gon sèl mo l ka di, blòk yo ka reyini. Pa fè lèd, pa fè lach, pa bese karaktè Bondye w la. Ou te konvèti byen bonè, ou pase solèy la, ou pa fè lèd. Se pa nan aswè a. Gade, ou pase solèy midi a, ou pa fè lèd, frè m. Ou pa pran pil tan devan w. E kite m pase mesaj la nan asanble a non. Di byeneme kote w la, sa w pase deja pi plis ke sa w rete. Gen mwayen pou ta sere lè an. Oh, alelouya! Gen mwayen pou ta ranmase fòs ou. Gen mwayen pou ta ankouraje. Gen mwayen pou ta sonje a premye jou konvèsyon nan, ou te tèlman gen Bondye a, ou te tèlman sansib a Dye, y ap priye nan radyo, ou bese tèt ou. E jodi a w tèlman eklere, ou legliz, ou nan sèvis, ou toujou gen yon vye selilè k ap retire w nan prezans Bondye. Ou toujou gen yon dènye grenn moun ki rele w an plen sèvis. Ou menm nan inyorans, nan mank de Dye, nan pàn Bondye, ou kite asanble a pou w al kote l. Ou pa ka nan prezans Bondye pou nonm pèmèt rele w. Poukisa pou rele w? Gen moun ki ta di, misye ap pale kont selilè paske l pa gen, m gen 4. Men m pa mache avè yo. M pa vle antrave m lè m devan Bondye. Paske Bondye a tèlman son mistè l ye, ou pa konn kilè l ap pale avè w. Ou pa konn kilè grenn mo pa w la. Ou pa konn kilè egzòtasyon pa w la. Ou pa konn kilè siyal pa w la pral tonbe. E dyab la tèlman son filozòf ki fè klas li nan syèl, li konn fè espre menm pandan siyal pa w la pral tonbe, epi l fè yon kavalye rele w. E w al sou lakwa, selilè w, li kenbe w nan pawòl, epi pwovizyon nan tonbe atè. Paske nou konprann levanjil la nan lòt nivo. Nan ki nivo nou konprann levanjil la? Nou konprann levanjil la nan fontèn k ap bay dlo, epi gen yon bann bokit reyini devan l. Men chak bokit ki fin plen jiskobò, yo rale l pou bokit swivan an. Enben, dyab la rele w nan lè. Leve sa non mesye, leve sa pou mwen silvouplè. Kilè selilè a sonnen? Li sonnen lè ou ta pral pouse bokit ou a anba sitèn nan. Ou pèdi plas la. E m ap di mo sa a la nan sal la avèk tout fòs levanjil mwen, gen moun la k rate okazyon. E depi ou fin rate okazyon an, ou atè. Depi ou fin rate okazyon an, lavi w an deyanbilan. Ou pèdi liy nan, ou pèdi okazyon an, lè pou te pouse bokit ou a nan liy swivant la, ebyen, yo rele w. Ou gen yon bagay ou t ap regle. Ou te gen yon randevou anbasad. Epi ou tou pèdi okazyon an. M pa konn sa yo pral fè pou ou. M pa konn ki aranjman. Men ou pèdi okazyon an. Ou pèdi liy nan. M ta renmen aswè ou menm ki alafen dè tan, ou menm k ap tande nou, ou menm ki atache a de moso planch, ou menm ki atache avèk vye chanm, avèk vye kay, vye kabann 3 etaj, alò ke nanm ou ap deseche. E gen anpil bagay nou pa ka konprann la. Pandan n ap evolye o pwen de vi fizik, o pwen de vi ekonomik, o pwen de vi sosyal, o pwen de vi politik, epi relasyon n ak Bondye ap entèwonpi, ni sa p ap fè nou mal. Ou sonje lè w te otantik, lè w te kretyen tout bon vre, au service de Dieu, marcher avec Dieu, marcher les yeux fermés avec Dieu. Gade, ou te sansib a lapriyè. Y ap lapriyè la a, epi ou menm je w te gentan fèmen. Kounye a ou menm ou legliz la, ou tèlman eklere, ou tèlman pran plas, ou tèlman pran grad, pandan y ap lapriyè ou menm w ap pale a yon zanmi, w ap esplike l yon bagay, ou konprann? Paske kounye a, ti priyè sa a, ou pa konn lè gen de gran predikatè, li konn pral preche nan legliz, epi l ap tann se lè yo pral entwodui l. Li pa nan lekòl di dimanch, li pa nan lapriyè, li pa nan adorasyon, l ap vin jisteman lè l pral preche a. Men se yon kout li. Li pa di ke se yon enfimite. Paske lakay Bondye tout bagay nèt sèvi. Ou Bon mo monitè a di nan lekòl di dimanch la, sa sèvi w yon eleman e pou fouche. Sa sèvi w yon sipò, sa sèvi w yon enèji. E tout bagay nèt ka Bondye sèvi. Lè m te ebenis, m te konn fè mèb, gen yon pati nan bwa ou menm ou jete l kòm treng. Men blan tèlman fè ebenis la byen li menm, li pa jete treng. Tan pou l jete treng nan, li pito moulen l, epi l fè plwa. Li fè 13 bòd avè l, anyen pa pèdi. Se konsa kay Bondye tou, anyen pa pèdi. Gen de moun benediksyon n, ou konn ki kote benediksyon n nan chita? Lè legliz la pral lage. Men mèt la vle l sot an dènye. Epi se an dènye nan baryè a, e Bondye tou ba l gras li a fè l al avè l. Enben kòman w ap eksplike moun sa a poutèt li gen de ti grenn diri lakay li, li pa ka tann sèvis la lage? Poutèt depi yè swa li sye poul li, li pa ka tann sèvis la lage. E lè li gen gras pa l la, se lè sèvis la lage. Se Bondye gen yon randevou. M pa konnen ou menm sèvitè de Dye, èske w an mezi pou al kanpe nan randevou Bondye gen avè w la? E lè Bondye gen yon randevou avè w, li pa kite anyen distrè w. Li pa kite anyen distrè w an se sans de sediksyon. E gen moun ki vin fè yon favè pou ou, se yon sediksyon li ye, pou w ka pèdi gras la. Nou alafen dè tan, se lè pou tout moun rekeyi yo. Jijman Bondye a rive, li pral regle avèk latè. E ke tout moun wè imaj jijman an. Ou menm sèvitè de Dye, a kèlke nivo w ap travay, gade w de kòripsyon. Viv avèk sa w genyen an, epi gras Bondye sou li. Pa rantre nan okenn lojik nèg ap fè kout kreyon, nèg ap pase bagay pa anba, nèg ap mete fo non, fo siyati. Sèvitè de Dye, rete pwòp. M konnen sa w ap touche a pa sifizan, men li gon adisyon de Dye. Mwen menm m pa ta viv ebenis. Lè moun nan ba w fè yon ti travay, se pa ti kal pou l peye w kòb la. Ou pa konn kilè l fin peye w. E menm lè l ta ba w kòb la kach, tèlman kòb la gen retrè ladan l, li gen materyo ladan l, li gen tout, li gen koulè ladan l, li gen vit ladan l, li gen tout bagay, li gen menm klanps. Nèg ki fè fewonri a, li pi byen kon ebenis wi. Paske nèg ki fè fewonri, nèg ki fè fèfòji a, li ka fè yon kouplè. Ebenis la se achte pou l achte l li menm. Li ka fè yon tajèt pou l fè pòt la fèmen. Kote mèzo lwen disi. Sa sa vle di? Jozèf vizyone plis de 430 an la sòti Lejip. Li wè pèp la pral gen yon liberatè pwomi. E l wè pèp la pral ouvri lè baryè de Lejip pou l al lakay li, dan la tè pwomiz, dan le peyi de la pwomès. Li di yo, lè nou pwale, ale avè m. Malgre n ap antere m la, men lanmò pa ka separe kominyon nou an. Depi lè a rive ke le syèl a ouvri lè baryè de Lejip, al avè m. E pèp la tèlman solidè, se pa mwen avè w k ap trayi frè n. Nou te konn lapriyè ansanm, epi yon ti dyòb ou jwenn nan famasi, epi m pa ka wè w. Ti dyòb la pa ka menm kanpe. Dayè gen de ti dyòb ou gen nan men w, si w pa gon moun k ap lapriyè pou ou. Gen de ti dyòb ou gen nan men w, kèlke, m pa konn konbyen w touche. Men nou rive nan yon moman la touche, konbyen kòb w ap touche pa ka soutni lavi a. Si w pa gen lagras de Dye kòm soutyen. Konbyen kòb w ap gen, gen nèg k anplwaye k ap travay figi l make mizè. Bon gen nèg chak pral pral touche kè l kase paske depans li pi laj ke revni. Gen nèg malgre l antre nan sòl li pa ka rezoud pwoblèm nan non. Malgre l pral leve yon men sòl, li pral leve yon men sòl pou l al bouche yon tou men sa pa ka retire l. E jodi a tout moun wè lenpòtans de la gras de Dye. Nèg ki nan gwo biwo wè lòm nan pou l leve tèt li se kout kreyon pou l fè. Li pa ka soutni vi a. Se pran bagay moun an kachèt, al sere nan depo. Ou wè gen de lè w ap travay, lè w pral lage yo fouye w pou w pa sot a bagay moun yo, paske vi a rèd. M ap pale a moun faktori yo. Anpil moun k ap travay nan faktori. Devan faktori a gen yon ji sitwon. Devan faktori a gen yon espageti. Si w ranje kò w pandan 15 jou sa a, w ap bwè ji sitwon an, w ap manje espageti a, ou pa pral anyen lakay. Antanke. ke jounalis, nou konn ap obsève moun k ap travay nan faktori, lè yo rive nan lè nan kenzèn touche a, yo vole nan ti ray, yo pase pa dèyè, yo pase pa sou kote. Poukisa yo fè sa? Se paske yo pa ka ranye kòb yo peye tout espageti avè ji sitwon an, paske kòb la ale. E jodi a se klè tout moun wè l, nous avons besoin d'une partie de la grâce de Dieu pour survivre. Se pa sèlman pou viv men pou survivre. Lè w ap gade jodi a, yon ti kòb w ap sanble, epi gon kalamite k ap sanble, gon operasyon k ap sanble, gon kansè pwostat k ap sanble, gon èni k ap sanble, e ki pral vin toke kòn a ti kòb sa w pral touche a, oubyen avèk lajan sòl sa a ke w pral jwenn nan. Epi devan lopital la, devan doktè, kòm jodi a, medsen yo met tèt yo ansanm nan menm klinik la, se la laboratwa a ye, yo pa twò lwen la. Sot la antre la, sot la antre la, epi kòb ap vide. Si w pa benefisye la miséricorde de Dieu qui déclare dans le psaume 103 verset 14, il sait de quoi nous sommes formés, sa fè jodi a li rive lè nèg k ap nèg k ap fè levanjil la fè l nèt. Si w pa ka fè l tou al nan dyab, al ka bòkò. Se lè a rive pou nou sere lè ran autour du Maître paske nous sommes à la fin de l'histoire. Apôtre Paul déclare, apôtre Pierre déclare, apôtre Jacques déclare, apôtre Jean déclare. Yo chak bay yon deklarasyon e nou menm jodi a nou santi ke deklarasyon mesye sa yo t ap fè a li aktyèl. Nèg k ap li, nèg k ap fè analiz, nèg k ap fè pwofesyon de servir Dieu, lè a rive pou tout moun wè l. Jijman Bondye a prè. Mèt la pral regle sa. Ou sonje du temps de Noé? Letènèl rele Noye an Jenèz 7. Li di Noye, Je me repens d'avoir fait l'homme sur la terre, et je vais les détruire. Epi l di Noye, mete dekamèt ou pre, mete santimèt ou pre. M pral ba w dimansyon pou konstwi yon lach. E m ap di nou sa, malgre jijman Bondye a, li rive a, l ap apwoche a, gen anpil moun ki nan dòmi, wi. Ou pa tande kisa tèks la di nan Matye 24? Ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Les hommes mangeaient, buvaient, mariaient, se mariaient et mariaient leurs enfants. Ils ne se doutaient de rien jusqu'à ce que le déluge vienne et les emporta tous. Jodi a ou remake menm frè levanjil k avan te konn priye, lè w gade ou wè l doute de avènman. Li doute de jijman an. Lè w al kote l ap vann nan, kote l ap travay la, ou wè l gon lòt konpòtman e se tou senpleman l pa pral ankò. Ou konnen nou te monte kamyonèt la pou n pran n de stasyon an stasyon, men li menm il semblerait ke l desann nan. Amen. Ou konn monte yon kamyonèt nan stasyon an, lè kamyonèt la fin chaje, nèg k ap chaje l la fin pran ti sa y ap ba li a, pa gen kote pou moun chita, tèlman nou sere nan tase kòm sardin. Men o kou de wout, a mezi ke kamyonèt la ap avanse, gon grenn, gon grenn k ap desann. Si l ta pral Tigwav, gon grenn kòmanse desann depi Mèje, Kafou Difò. Ou konprann? Epi, lè w pral rive nan destinasyon final la, ou ka kouche san w ban. Paske anpil moun desann nan, enben se konsa l ye la nan levanjil sa. Levanjil sa ou te konnen dèzòm t ap preche ansanm avè w. Nou sonje Asanble de Dye, m vin la, depi 24 an m ap vin la, depi 24 an m ap vin la. M gon bann nèg ki te konn vin la, ki te konn vin la avè m, sa k mouri, mouri, sa k kite levanjil la, kite levanjil la. Sa ki bwode levanjil la bwode l, sa ki fè legliz tou ki san apèl ki fè legliz. Desann nan stasyon Vadi Lalamen, alèkile m te fon legliz tou. E tout nèg ap separe bagay la pran pa yo. Paske gen de nèg ki te dans un temps, dans le temps te konnen se te pèchè, epi dans le temps kounye a l machann. Li pèchè l machann. Poukisa l pèchè l machann nan? Ta sanble machann li bay vann yo pa ba l bon rapò, l oblije vann pwason l tou. Li sot fè pèch la epi l tou kenbe grenn l ap fè kwit. Men gon bagay li pa konnen, nan te pèchè vin machann nan, w ap retade. Alelouya. Amèn. Amèn. yo, nan tèt a tèt yo, yo t ap chèche kominyon an. E jodi a nou menm, lè nou kanpe devan le jugement de Dieu, lè a rive pou les serviteurs de Dieu, en, met tèt yo ansanm pou yonn an kominyon avèk lòt, pou yonn pataje pòch avèk lòt. Se pa kantik sèlman pou nou pataje, se pou nou pataje pòch tou. E jodi a nou ranje kò n pou nou pataje kantik, men pòch pa ladan l. Men n di e kantik la, e pòch la, yo kapab des éléments contributifs pour la croissance. Paske lè nou gade la klè, kretyen vre nan Kris la, je a klè ba li jijman an li rive. Lè a rive kote ke latè pa gen gou. Sa k gen gou latè paske yo gen de machin, yo gen de oto, yo gen dis kòb, yo mèt rete, yo pa pral ankò. Men les serviteurs de Dieu authentiques qui lire la parole et qui voulaient mettre la parole de Dieu en pratique, se pou yo santi emosyon apot Pòl te santi nan 1 Korentyen 15 vèsè 19, lè l te di, Si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Se lè a rive pou ke les serviteurs de Dieu ap soupire. Nou sonje Abraram t ap soupire, Jakòb t ap soupire, Izaak t ap soupire, Jozèf, des hommes de l'histoire, des hommes ayant les yeux fixés sur le Maître. Anyen sou latè pa t ka devye yo pou yo pa pral ankò, ou pou yo vin rive nan yon degre pou yo pèdi liy kominyon an. Jodi a nou gen anpil nèg ki pèdi liy kominyon an. Yo toujou al legliz, yo toujou dirije legliz, men liy kominyon te fè nou yon sèl la. Se yon analiz pou nou fè, nou menm k ap tande o bout dè zond, analiz pou nou fè, si w an Kris, m an Kris, nou yonn pa ka kont lòt. Paske Kris la se yon aks. Kris la se yon somè. An nou fè yon analiz, analiz de sans. Ou di Dye, m di Dye. Si se menm Dye a, fò nou jwenn akò a. Si sa m di a se sa w di tou, poukisa w ap pase monte m ap pase desann nan? Sa vle di ant nou de a gen youn ki di dyab. Sa nenpòt moun ka bay rezilta analiz sa a wi. An nou pran Dye kòm yon montay. Dye se yon montay, yon wot montay, yon chèn de montay. Si nou tout ki la vle gravi montay lan, paske se la montagne de Dieu. M pa gen pwoblèm pandan w ap gravi montay lan, ou gravi l o nò, an rezon de sipèfisi montay lan, ou gravi l o sid, lòt la gravi l alès, lòt la gravi l alwès. Men an machan oubyen an gravisan, arive o somè, nous nous rencontrerons. Nou pa ka demere divize nèt, amwenske montay la pa la montagne de Dieu. Paske Bondye a li menm, misyon l se rasanbleman. Ou wè lè w pral devan chak legliz, ou wè yon kwa pandye devan legliz la, pou fòme la kwa, il a fallu ces deux poteaux, le poteau horizontal qui a pour mission rassemblement des hommes de toute race, de toute nation, de tout peuple, de toute culture, de toute langue. Se sa k fè lè w chita anndan legliz, w ap sezi wè w se yon gran pwofesè, epi moun nan chita bò kote w la, epi se fresko l ap pran. Se pwoblèm du poteau horizontal. E jan n fè rasanbleman, e nan menm metòd Kris la, Kris pa mande nivo. E pami tout lè enstitisyon, se sèl Kris ki pa mande okenn pyès. Se pou vin pale bòn vi. Kourikoulou vite nan. Se sèl Kris ki sèlman a bouch li di, Venez à moi, vous tous. Ou te gen kote pou rete, venez à moi. Ou pa gen kote pou rete, venez à moi. Si kote ou dòmi an se yon ti kote yo ba w pou loje kò w, okontrè se ou pou ranje kabann ou an dènye lè tout moun fin antre, men nanpèch ke Kris di, Venez à moi. Li pa kriye. E jodi a nou menm k ap li lapawòl, nou menm k ap preche lapawòl la onèt, nou ka reyalize jodi a, moun ki pa gen gran posiblite yo pa gen gran vwa. Ni nan maryaj yo, ni nan antèman yo, sa vle di yo prèske mete yo deyò. Gen kèk antèman w al asiste, depi sou pewon legliz la, ou pa bezwen wè figi mò a non. Paske sou pewon legliz la, de grenn mizerab frè kanpe. Depi nan longè kostim yo, ou gentan wè ki moun ki mouri a. Sa se ra, frè m. Jodi a pou kenbe sentete a, fò figi w rèd. Paske jodi a menm moun ki konn ap lapriyè avè w vin trayi. Ou sonje sa Jozèf te di? Jozèf te di yon pawòl, men mesye sa yo kenbe mo yo, e se yo menm ki rete pou nou kòm modèl. Lè Jozèf fin antre lèzanfan d'Israyèl sou latè de Gozen, y ap jwi lè beyatitid de Farawon. Epi lè Jozèf apwochè di moman de sa mò, Jozèf fè yon reyinyon avè yo. An Jenèz 50, lè vèsè 22 a 26, li di yo, Je vais mourir, mais Dieu vous visitera. E nan dezyèm fwa, li di, Jozèf fi jire, li fè yo fè sèman. Jozèf fi jire lèzanfan d'Israyèl, Dieu vous visitera et vous ferez mourir ditou, paske Bondye fè de gran jès avè nou. Men se pa jès sa nou wè. Nou pa kite espri disip yo vin jwenn nou, paske kote Kris pral avè nou an, n ap fikse lèzye sur le Maître et sur son merveilleux regard malgré la possession matérielle. Jodi a nou te gen anpil moun ki te ansanm avèk nou ki ta pral nan syèl, te gen menm kri, jodi a yo pa pral ankò. Kisa k fè yo pa pral ankò? Yo pa pral ankò an rezon de posesyon materyèl yo genyen. Yo trayi. Ils ont trahi l'évangile. Kòman yo trayi levanjil la? Nou te konn lapriyè, nou te konn pale de Dye, nou te konn pale de retou de Jezi Kris. Kounye a se pale de lajan, pale de dola, pale de varyete dola, pale de ewo, pale de US, pale de achte, achte ayisyen. Konprann? Se pa yon kesyon de syèl ankò. E w ap reyalize dèzòm ki te konn ajenou avè w, yo transfòme an trèt. Men m ap swete w, m ap egzòte w aswè a pou w toujou ale. Rèv ou te genyen an, se jiska la barrière de la gloire. E jodi a, tout moun wè l klè, jijman, jijman li manifès. Menm moun ki pa konvèti kapab temwaye le jugement de Dieu, hein, jou jijman Bondye a li rive. Menm moun ki pa konn al legliz. M sot yon kote k rele la Grizonga. Nèg nan zòn nan, nèg, nèg, nèg vodouyizan, nèg kenbèt zonbi, nèg bat mò, nèg leve mò nan simityè. Men lè y ap tande levanjil la, yo oblije vini vin tande, paske se yon dènye istwa. C'est la dernière page. Menm jan la Bible dit, petit enfant, c'est la dernière heure. E jodi a ou menm k ap li, kòm li di nan Matye 24 vèsè 15, Lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel établie en lieu saint, que celui qui lit, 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 que celui qui lit. Paske jodi a li klè pou wè l. Yon nonm pa bezwen sou nan anyen, li klè pou wè sa. N ap viv yon sitiyasyon tèlman sitiyasyon di. Lajan pou te kòmanse yon kay, se li pou fè manje. Jodi a nou louwe Bondye n ap sèvi a dèske l fè prèv li gen ponyèt. Paske otreman lavi a difisil vre. Tout moun wè l, li klè. Gen moun ki pa ka fè yon manje, l oblije al kanpe devan machann pate. Li pa ka monte chodyè non, li oblije fè yon liy, fè yon ke devan machann pate pou chak moun sot a yon pate. Paske li pa ka, li pa ka pran konpa met pwa nan dife, li a di. E lè w wè w manje ou menm, e se levanjil sa anpil nèg kont li a, se pa ou sèlman ki sou latè, moun nan tou pre w la voye je pou wè si l manje tou. Lè w ap, lè w, lè w ap ouvri, w ap ouvri pòt kay ou kote w rete, moun nan ki an kolaborasyon avè w la, tcheke si l gen menm yon sèl chanm. Ou menm ou gen, ou gen de chanm se bale k ap dòmi ladan yo, men li menm li pa gen menm yonn. E se levanjil sa anpil nèg kont lan, yo pa vle l. Men kanmenm yon moun ki an kolaborasyon avè w, pandan w toujou bezwen l pou voye l, w ap voye l depi maten jisko swa, fò w ta mande l kòman l viv, kòman timoun yo ye, èske y al lekòl. E n ap pale w frè m, si nan tan pase a nou pa t vle sèvi de kominyon an, men lè a rive pou kominyon an. Paske nou alafen dè tan, m ta rele lè sa a l'heure du rassemblement. Lè pou lèzòm ki gen menm fwa, lèzòm ki kwè Bondye a menm jan, pou yo rasanble pou fè yon fòs. Paske jodi a sa nou wè la a, dèzòm ki te swadizan di yo te defansè de la pawòl, se yo menm menm ki ènmi pawòl la e ki rayi moun k ap koute pawòl la. E se pou nou menm ki de ti grenn ki rete a, ki kenbe toujou, ki pa kite okenn vye chemiz deranje nou an, an nou sere lè ran, an nou chante kantik yo a linison, An nou melanje vwa nou ansanm pou nou fè yon fòs. An nou yonn efase sa lòt te fè, ti diferans te gen antre nou, epi an nou fè yon akolad. Menm jan kantik sa te ekri nan yon sikonstans, kantik Serrons nos rangs autour de notre Maître, se yon pastè ki te nan yon legliz, epi pandan pastè a legliz la, pastè a patènize legliz la, li tèlman kouvri legliz la a yon kouvèti patènèl, legliz la, gade, li fizyone, sa vle di, li pran, yo pran pastè a kòm yon papa. Epi nan konvansyon, nouvèl la rive y ap transfere pastè a. Legliz la tris. Legliz la pa viv. E nan peryòd van transfè sa ap soufle a, legliz la alarme. Depi nan komite jis nan dènye manm legliz, paske papa a pwale. Gen yonn ladan yo se yon konpozitè l ye. Nan angwas li, nan tristès li, nan chagren li, nan solitid li, epi l kenbe plim li, epi l ekri sipèb kantik sa a. Serrons nos rangs autour de notre Maître. Soyons. Amèn. Alelouya. Alelouya. Amèn. Alelouya. Frè, wi. Amèn. Amour. Yo fon kwa sou jenou yo pou yo èske yo ka konteste transfè a. Yo pa ta renmen pèdi papa sa. Yo pa ta renmen al desèvi yon lòt pèp. Yo ta renmen ret avè l paske l kouvri yo de yon kouvèti patènèl. E yo te kontinye pou l di, Se pa. Amèn. Lòm sezi yon konesans, ke l teknik, ke l te syantifik, ke l te medikal, ke l te eskolè, l ap bezwen plizyè ane pou sa. Men pou l pèdi l nan yon kadè, yon ti moman, tout bagay fini. 8 an detid, 16 an detid, 14 an detid, 21 an detid. Epi, nan dekonpozisyon, nou fè yon stroke, nou fè yon ACV, nou fè yon aksidan serebwovaskilè. E depi lè a, nou pa itil anyen. Lang nou lou, langaj nou, pa gen moun k ap tande, pa gen moun k ap konprann sa n di. Yon ti moman nou fè Alzaymè, nou bliye menm pitit nou, nou bliye madanm nou, nou bliye fwaye nou. Enben, Seyè, ede nou konprann kòman nou frajil. Ede nou konprann tout sa n ap fè a, yon ti kadè, tout bagay fini. M t ap gade yon aksidan kote ke y ap rale moun met sou kote. Kadav, mò, 50 an, 25 an, 24 an. E yo oblije met branch bwa sou yo, epi mouch kouvri yo. Yon ti kadè. Seyè, e pa kite souvni sa a ekate nou, asavwa, la frajilite de lòm. An depi de tou sa n genyen, an depi de tou sa n ka fè, an depi de tou sa nou ye, fè n konnen konbyen nou frajil. Se lapriyè n adrese devan w. O non di Pè, di Fis e di Sentespri. Lapè Bondye avè w. Ou menm ki gen chans tande nou pou la dezyèm fwa, aprè yon long peryòd de silans, Bondye vle pawòl la li kòm la semans, byen ke gen de diferan teren, andwa pyere, le long du chemin, sur le rocher, parmi les épines, et enfin dans de bonnes terres. Bondye sa li vle ke pawòl la seme kòm la bòn semans. E l ap seme pou ke jijman kapab konfòm. L ap seme pou ke lòm kapab san repwòch, malgre y ap kache laverite. Dan lansyen tan, levanjil pa t ka preche a lèy ni, levanjil pa t ka preche o grandè, levanjil pa t ka preche an piblik. Se dan dè kavèn, se dan lè lye retire, e lè mati de la pawòl ki pa fè kilt. Men pa ton bra pwisan, Senyè, ou rann posib ke levanjil la kapab preche, malgre obstak. Malgre difikilte, malgre baryè, malgre les murailles d'airain, levanjil la oblije preche par l'autorité de Dieu ki sèvi l de fon, sèvi l de fòs, sèvi l d'énergie. Seigneur, que la prière a décidé en cette soirée. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mes chers amis qui nous écoutent ce soir, soit à l'intérieur des quatre murs, soit au bout des ondes, et si loin kote nou ka tande, nan Matye 24, ki eksplike de gran evènman nan Matye 24. Lè w ta gade nan tit Matye 24 la menm, li ba ou la destruction de Jérusalem et l'avènement du Fils de l'homme. La destruction de Jérusalem an l'an 70 avèk Titus, nou te ka konstate l kote ke tanp la te redwi an sann. Men lè n ap detaye Matye 24 la, n ap li l pa vèsè, n ap dechifre l, nou jwenn dezyèm evènman an, li antre d'akomplir l'avènement du Fils de l'homme, le retour de Jésus-Christ. Nan vèsè 6 ke nou sot li, nou jwenn kote disip yo distrè. Kòman yo distrè? Yo distrè sur la magnificence du temple, la beauté du temple. E tandis ke Jezi Kris li menm, li gen yon vizyon bokou pli avanse ke le temple. E si w soti nan vèsè 6 la, ou remonte nan vèsè premye, 2, 3, 4, w ap jwenn li di, Comme Jésus s'en allait pour sortir du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui en faire remarquer les constructions. Sa di mesye yo ap gade kay, ap gade penti, ap gade kolòn byen ajiste, ap gade de pyè taye. E tandis ke Jezi li menm, li gen yon lòt bagay, li gen yon aktivite k ap apwoche. Paske l ap vit ba nèg yo enstriksyon, l ap vit ba nèg yo ansèyman, paske le tan est proche. Men mesye yo menm rete chita, ap gade kay, ap gade bèl seri. E kòm jodi a nou konstate l, lè Kris te pran nou, nou pa t posede anyen, men depi n vin posede yon bagay, nou vin yon antrav pou levanjil la. Evolisyon posesyon de gran byen, li pa nan avantaj Kris. Kèkfwa li ta sanble avantaj nou lè n posede gwo bagay, men li pa nan avantaj Kris paske nou ralanti. Lè bagay la mare a, mèt la tande vwa nou pi souvan. Lè sitiyasyon krisyal la, nou ret lontan sou jenou. Lè sitiyasyon entenab la, nou lonmen non Bondye a chak soupi. Men lè nou gen ezans, opòtinite, fakilte, diferant fakilte, fakilte ekonomik, fakilte syantifik, fakilte diplomatik, e nou wè Bondye a wi, men lwen. E poutan Bondye sa a pa t yon Bondye pou nou ta marjinalize, an se sans pou nou ap pale, ou konnen lè yon nonm pa gen anyen, li pa posede anyen, l anva l nan syèl. Anvan l nan anyen nan syèl li pral. Men depi l gen de vès pou li, depi l gen yon vès pou l al legliz, yon vès pou l met kòm vès de toulèjou, swiv liy li pou wè si l va chanje. Kòm nou se pèp, nou pa swiv bagay konsa nou menm, sa moun di nou dakò, men kanmenm fò n ta fè yon analiz. E analiz pou nou ta fè, gen dèzòm ki kanpe devan n k ap preche levanjil la, lè yo chanje, se pou n ta konn sa. Paske lè lòm nan kòmanse gen gou kòb, yo fè konminezon, yo ba l kòb, yo pase l kòb, swiv li, li pa pale menm jan ankò. Li gon kout volan l ap fè, l pale awondi. E jodi a nou menm se pou n ta pale awondi. Nou salye w dans le précieux nom de Jésus. L'ami fidèle, l'homme sans égal, l'homme qui dit et accomplit. Nou kontan chak fwa nou gen opòtinite pou pran lapawòl. Nou santi se pa yon privilèj men se yon dèt. Poukisa nou di se yon dèt? Se paske anpil moun k ap evre dans le travail de Dieu, Bondye envesti nan yo. E non sèlman Bondye envesti nan nou, lè nou kanpe pou nou pran lapawòl, nou kapab di nou manje kòb sa a deja. E n ap fè anyen pou Bondye, nou pa fè l pa favè, men nou fè l pa yon restitisyon. E gen anpil nan nou kòm predikatè, n'était-ce pas la réparation de Dieu, nou ta ka pa ka kanpe nan sosyete. Nou ta ka pa kanpe nan figi moun. Nou pa gen okenn dwa pou tout moun fè silans epi pou se nou k ap pale. Dwa sa yo toujou revni à des hommes qualifiés, des hommes de haut niveau et des hommes qui sont vraiment quelqu'un. Men kanmenm, dans le cas contraire, nou jwenn Bondye, li pran des hommes à terre. Dans le psaume 113, il dit, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grandes honneurs. Gen moun k ap pale nan mikwo, li diy e l merite mikwo a menm paske l etidye pou sa. Men gen moun se mete yo mete l nan men l. Se wè l wè mikwo a nan men l san okenn kapasite, men l nan men l. Kòm Bondye li menm nan otorite l, nan souverènte l, li gon mikwo l ap pase de men a la men. Byen ke gen lèzòm ki pa vle, ki santre mikwo a menm. Ou konprann? Yo santre mikwo a epi yo kalifye lèzòm pou pale. Men Bondye gaye bann nan. Konprann? E si bagay la ta rete pa òd, vye nou pa ta ka pran lapawòl. Men kòm Bondye gaye bann nan, li vin a dèzòm san estati. Ou sonje lè Jezi ap antre a Jerizalèm. Radio Phare, Radio Phare, la radio de l'évangile, l'évangile. Paske se dèzòm de ryen, dèzòm ki pa elve o ran de la sosyete, dèzòm san nivo, pechè de pwason, nèg santi di. Epi Jezi gade li Sanedren, l ap gade, ou konnen lèzòm de lèt, pou w pran lapawòl, fò se yo k ba w lisans, fò se yo ki ba w lese pase. Men kòm Bondye nou an se yon Dye dezòd, li vin a nenpòt moun. E lè mesye yo ap chache ramne, paske nan kòtèj Kris la, te dwe gen lèzòm wo nivo de la sosyete pou te kote Kris la antoure l. Men ki nèg ki fè kòtèj li a? Pechè pwason. E le Sanedren endiye yo wè kòtèj Kris la. E yo sispèk ke Jezi se yon mèt. Yo di, Mèt, reprends tes disciples. Epi Jezi reponn yo, li di, S'ils se taisent, les pierres crieront. Se kòmsi w santi Bondye ap desann ba e menm trè ba. Nan bouch moun pou ta tande pawòl la, se yo menm ki drese yo menm an ennmi de la parole. M sonje gon martyr de la foi chrétienne deklare nan analiz li, nan refleksyon li, li di, Il semblerait que les ennemis de la vérité ont triomphé sur nous. Se sa martyr la di nan refleksyon pa l. Lè y ap koupe tèt li, lè y ap atache dife nan po l, lè y ap krisifye l, klouwe l sou yon bwa, epi l soti avèk refleksyon sa a pou l rann dènye soupi a, li di, Il semblerait que les ennemis de la vérité ont triomphé sur nous. E nou menm nou ka transande ide sa a nan peryòd pa nou an. Lè n ap gade levanjil la, kòman l ap fè, l trafike, li vann, li tout bagay, men lwen de levanjil du salut. Se menm jan nou gen yon vèsè devan nou la, ke nou twouve dan levanjil selon sen Matye chapitre 24 vèsè 6. Nan Matye 24 vèsè 6, kisa nou jwenn? Nou jwenn li di, Vous entendez parler de guerre, de bruit de guerre, gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Senyè, nou apwoche kote w aswè a, enbleman, kòm yon balèn ki apwoche vè yon flam e k ap redui an likid, paske yon balèn pa ka fè fas a la flam. Nou se lòm initil, lòm une poignée de poussière, l'homme un ver de terre, l'homme un rien. E chak sèvitè bay definisyon de lòm selon vizyon pa yo. M t ap sonje dans l'intercession d'Abraham en faveur de Sodome et de Gomorrhe, li di, Seigneur, permets que ton serviteur qui n'est que poussière et cendre parle avec. David t ap reflechi sou lòm, li di, L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs, et lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, Et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais. Nou jwenn plizyè sèvitè. Nou jwenn le Sadhu Sundar Singh k ap reflechi sou lòm, li di l'homme n'est qu'une poignée de poussière. Et Moïse, à son tour, lè l ap reflechi sou lòm, lè l ap reflechi sur la fragilité de l'homme, nan Sòm 90, vèsè 10, li di, Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et pour les plus robustes, à 80 ans, et l'orgueil qu'il en tire n'est que peine et misère. Il passe vite et nous envolons. E nou menm, Senyè Dye, antanke sèvitè, lè n ap reflechi sur la fragilité de l'homme, nou dekouvri pou.